Hello mes amours, kòman nou ye? Nou konn depi m parèt la, m gen yon bòn nouvèl pou nou. E m ap envite nou tout mes amours pou n al gade 2 feyton sa yo. Li gen sida, avni menase. Bon, n ap jwenn li disponib sou chanèl. TRC Prodz. Bon. Bay jèn yo love la, ankouraje yo. E si w ta renmen gade yon bèl feyton tou ki gen anpil leson ladan l, apa de feyton pa nou yo, bon, fò ta swiv feyton sa. M ap envite nou fanatik nou yo, fedlion m yo, ann ale an foul pou n al gad feyton sa. Li gen sida, avni menase. Se 2 bèl feyton k ap bon pou nou medam. Ann al gade feyton an pou nou ka pran egzanp de vi nou, pou nou pa pran nan sida. Dakò? M ap tann nou tout, an foul. E m pral gade kòmantè yo pou m wè si n ap di Fedlion ki voye m. Fedlion ki voye m. Alèz. E m ap site non kèlke atis pou nou. Nou gen Smoke, nou gen Tana, nou gen James, nou gen Tati, Jeff, Love. Yo gen talan. Pase gade yo, yo gen talan. Anpil talan. Nou gen Mitchie, nou gen Douli, Leila. Pase, fòk gen larelèv. On lè Mwafid prale. Ankouraje yo pou nou. Yeah. Yo merite l, paske yo byen jwe, bon bagay, bon acting. Ann al gade l an foul mes amours. Ok, kòman chanèl la rele ankò? TRC Prod 509. Ok.